Anpil moun ki ap tann mwen nan ofis la, m oblije ale la paske bagay yo yon ti jan, gen anpil travay pou m fè. Oh, men pil bagay sa yo mete la. Yo met yon moun deyò isi a? Hey, sa k gen anndan la menm? Yes, m panse m ap gentan regle tout bagay. Oh! E, tann yon segond, m ap rive. Mwen avèk madanm mwen la, m ap rive, ok? Cheri, m ap oblije ale nan ofis la paske m gen moun travay. Oh cheri, apa kon w wè m nan la, epi w t ap pale nan telefòn, epi kon w wè m nan w voye moun nan ale. Se avèk kliyan, se avèk kliyan m t ap pale. Toujou kliyan, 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 chak jou kliyan, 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 sa vle di m rankontre ansanm avè w se kliyan. Wi, men ou te gentan konnen ki travay ke m t ap fè. Pa kesyon de m te konnen, men kòman w fè w voye moun nan ale jan w voye l ale. Efektivman, se avèk kliyan ke mwen t ap pale. Men poukisa w sote pandan w wè m nan? Cheri, mwen pral travay, ok? Se pa sote ke m sote, ok? Ebyen ok, dakò. Ok, bye bye. Ok, bye. Epi, m ap rete fè ouvètay, ok? M ap rete fè ouvètay, ok? Ebyen ok, ale non, pa gen pwoblèm. N ap pale pita. Toutan l ap anmède nou, epi kounye a l ap jwenn avè l ap pale nan telefòn, li pran pòz sote. Li pa konnen l pa konnen. Lè l vin la pita l ap jwenn avè l tou. Sasann cheri, kote w? Papa mwen la wi. Tande non, e ou konnen manman w mouri, m gon zanmi la, jodi a se anivèsè l, m ta renmen fè l yon sipriz pou anivèsè l. Sa w panse? Sa w ta renmen fè pou l la? Epi m ta renmen fè yon ti preparasyon, man, epi m ap envite de twa zanmi, epi n ap achte de twa byè, epi mizik, pou nou te ka prepare pou li. Zanmi yo gentan la deja, so m konprann tout sa w di yo. Mèsi anpil pitit mwen cheri. Pa gen pwoblèm. Pa easy, pou ki byè sa, pou ki se orijinal byè a li ye wi. Bon, mon vieux, daprè sa m aprann, Harlen achte Prestige men nèg yo tente nèt yo voye. Monchè, e pa manti non papa. Mwen menm m ka di w bagay, bagay se mwen menm si sa, mwen menm tankou yon dlo frèt m ap bwè la a wi. E tande non. E ou konnen dam m t ap pale w la bwòdè. Jodi a e anivèsè l menn, m te vle ba l yon sipriz menn. Pandan w la a menn, m ta renmen pou nou kapab chita la a, pou nou kapab chill nou menn, pase e anivèsè l menn. Ann ba, m ap ba l yon sipriz menn. Sa w panse? Bon, frè pa m, sijè sa ou pran ansanm avè m la menn, se yon sijè ki anpil bon bon gou. Kisa w vle di pa la a? Lè w di m, kisa w vle di pa la? Zanmi pa m, nou deja la deja. Moun nan gen moun pa l. Kounye a la ou pral oblije rete sou standby mode. Ou pral oblije kanpe, ou pral fè analiz pwogram lan anvan w fè apwòch ou. Avèk pasyans, ou pral lwen brother pam. M poko janm konprann sa wap di a la. Li pa janm di mi gen moun wap vin ranse dil gen moun. Monchè, m konn sa k pase menn, m konn sa k pa pwoblèm ou la a menn. E konsa nou ye nou menm. Nou menm ayisyen nou rayi chen menm pou dife lap chofe. Brother pam, who you gonna believe man? Oswa avèm, oswa pa avèm. Se mwen k di w fò w gen pasyans. Tande non atis la, ou wè kote misye ap pale tout kaka sa yo la, fi a preske rive sou nou la, tande frè. Arivel! Ah, ou serye menn? Gade pou wè. Sèlman ti papa, lè fanm nan vini, te ka gen diskisyon la? Mwen menm wi, dom laj tande frè. Pason la ye. Pase la ye? Yes sir God. A suivre. Ah, nou pral wè sa. Men deblozay la. Ou wè konsa kap frape la, m garanti w se fanm nan kap frape. Ou ta pral wè isit la. Ay, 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 ou pral wè isit brother. Oh, cheri, kòman w ye? Men gwosè pans nèg la mesye, ou te wè bèl fanm sa te ka fanm misye? Hein? Misye funny man. Men moun yo, ok, men moun yo. Ah. Pa respekte, happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday. Kòman va? Kòman happy birthday? Happy birthday, m swete jodi a e fèt ou. Oh, ou te sonje jou fèt la? So m ap di w konsa happy birthday, m salye w. Ok, mèsi. Bon, lè fanm, vini anba, misye vin la. Mèsi. Cynthia! Happy birthday, Oh, mèsi. Cynthia, pitit fi m! Wi, papa. Eh, pitit mwen t ap pale de Wi, wi, se ya, wi, se pitit fi mwen, Cynthia. Kòman w ye? Mwen byen, wi. Oh, sa w fè? W ap fè bèl fi? Se li menm ki, e li ki fè tout preparasyon yo pou mwen. Oh, mezanmi, bèl, bèl bagay. Oh, m kontan. Al chita non, al chita non, cheri. Ok, dakò. Waw, kòman jounen an te pase la menm? Avan w pa bon menm. Dyare a pa long. Pran de byè pou nou ankò cheri. Wi, pa gen pwoblèm papa. Bon, cheri, m byen kontan avèk sa ke w fè a, paske m pa t atann avèk jan de bagay sa yo, malgre jou an bagay yo pa t tèlman oke pou mwen, m pa t tèlman ba yo gran valè konsa. Bon, m vin la, m wè w fè tout preparasyon sa yo, w fè pitit ou prepare pou mwen, envite zanmi w vin kontanple jou an ansanm avè m. Bon, m byen kontan, m byen kontan, se sa fè de jou an jou, m ap renmen w pi plis pou jan ke w ap sèvi ansanm avè m. Bon, m renmen sa, m ap di w mèsi anpil pou tout sa w fè pou mwen. Ah, sa e pa anyen cheri. Menm si m te ka dekole lalin nan pou m te fè w kado, m ta fè w kado l wi. Non, m wè sa, m santi sa, paske pou sa m wè w fè pou mwen jodi an, m pa t konn atann a sa, m renmen sa. M renmen sa. Love you forever. Bon, brother pam, m wè nou vrèman nan bèl bagay, wap fè bèl bagay avèk madanm ou la. Kote patwon nan ye nan kay la la? Oh, lòt bò a brother. Anben, eskize m wi brother, m ap fè yon ti bagay la. Ah, ben ale kay ou, ale kay ou, ale kay ou. Anben, respekte brother. Ale kay ou, brother. Wow, shoot. Sa w mouche konsa? Sa w mouche konsa? Ki mizik ou vle? Bon, happy birthday. Ou konnen bon se anivèsè madanm mwen men sa w ki mizik m ka lage la? Ap bouje. Ok. An bagay konsa. Ap lage tout mizik. Wè men. Pa gen pwoblèm. Sa w vle mwen lage l. Yo. Go shorty. Djaz ou bon, wi, goch. Bon chofè, bon machin, depi. Bon love. 50 Cent te ka pi bon, wi, bro. Go shorty, it's your birthday. We gonna party like, what you think, babe? Bon, jan misye ap fè djòlè pou madanm li, madanm li bon, pa gen moun k ap tcheke madanm li, bon, ou sa mwen k ap pase la, m pa ka konprann anyen. Bon, m rele brother Zali. M call misye, m se pou m ka konn scoop la, sa k ap pase menm. Se stima m te sa misye ap di la. Bon, brother pa m, sa k ap fèt la, papa? Epi pa t fini nan la gade kòman aktivite a ye menm se fè w rele m nan sa papa. Bon, m gen news pou ou papa, m gen news pou ou la. Aktyèlman la m nan yon ti baz la brother pa m. Fò w vini no matter what, fò w vin nan fèt la, fò w vini menn. Paske pou bagay m wè m pa ka pale. Non, m gen gwo dosye m ap fè la, demen si Dye vle la, m gen kliyan ke m ap mennen yo, m ap mennen yo nan kot bagay sa yo. Mwen oblije monchè regle dosye sa yo, paske yo trè trè enpòtan pou mwen, paske lè kliyan an peye w tout kòb sa menm pou kapab fè tout trete dosye pou li, fòk ou fè dosye sa. Kisa ki grav konsa ou vle pou m parèt, pou m vini, pou m vin kote? Ki kote menm? Ki kote m vin la? Kisa pou esplike m la? Blòdè pa m, afè kliyan ap pale nan kot bagay sa, bagay sa e literati. M di w konsa vin nan ti fèt ki k ap fèt bò kot Civic Center, nan Salisbury, Maryland, dèyè doula apatman yo, ou mèt tcheke m la. Epi m gen fòmil ki vrèman sansib avèk ou menm, bon. Lè sa w ap jwenn tout fòmil pou ale o paradi. So, tcheke m nan baz la, pa fè tèt di, pa fè enkredil non, vini papa. Ebyen pastè Fri, pa gen pwoblèm, m ap vini depi w fin pale avè m, m ap vini ok pastè Fri. San trasis m ap sou ou ok pastè. Anben respekte, respekte brother pa m, one love, m ap tann ou nan limedya papa. Pa gen pwoblèm pastè, mèsi anpil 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 m ap vini. Anben respekte. Ok, mèsi bye bye. Alright cool. Gade non cheri, ann al fè yon ti danse non bebe. Kiyès sa ki nan pòt la cheri? Tann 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 m ap wi mesye m ka ede w? M panse wi. M vle w ede m. M pa konprann oh. Ban m eksplike w. Se kankan silvouplè. Cheri, sa w fè la? Yon moun ki te envite m nan fèt li. Men ou pa t di m sa. Ou pa t di m sa. Ou pa gen dwa sòti kite lakay mwen pou vin la nan mitan pil gason sa yo. Men, m di w, se yon moun ki envite m, envite m nan fèt li ye. Poukisa w pa t di m konsa ke w ap vini, w ap sòti? Ou gen telefòn, ou gen tout bagay. Bon. Men poko cheri, e kote di ou pa gen mari, m pa konprann ki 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 m pa konprann.